Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko genyen m sou Instagram, ale kounya la al swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Guys, jodi an se Pesa. Nou ka wè m deyò, lapli t ap tonbe depi maten, ok. Pesa ki rive la, li pral fè nwa, m di ban m kouri fè videyo a. E nou konnen pandan fèt, mwen menm, Léa Lapin, nou pa itilize telefòn. Kounya m di ban m fè intro a pou nou, epi pou m montre nou kèk bagay ki te genyen, paske m p ap ka filme fèt la. Nou konnen sa, lè nou menm n ap fè jwif yo ap fè fèt, nou pa filme. Guys, fèt Pesa lan pou moun ki fèk abòne, m gen videyo istwa lan. But kòm m toujou ban nou yon ti istwa, ban m di nou poukisa jwif yo fete Pesa. Paske tout, gon avyon k ap pase guys. Avyon ap fè bri. Guys, tout fèt jwif yo gon istwa dèyè l. Poukisa nou fete Pesa? Pesa se lè nou te delivre soti nan esklavaj anba men Ejipsyen yo, lè Bondye te delivre nou, Bondye Izrayèl la te delivre nou guys anba men Ejipsyen yo, ok. Lè sa guys, moun ki wè istwa deja, nou konnen Bondye te bay Ejipsyen yo 10 plè, ok, li te tiye, li te ba yo fròg, li te 10 plè, nou konn 10 plè yo, li te ba yo bagay sou kò yo, li te wè anpil krapo k ap vini, apre sa lè li te wè, apre tout plè li ba yo, li wè yo pa janm lage nou menm jwif, pèp jwif yo, li tiye tout premye ne yo, ok. Nou menm jwif yo, sa fè nou gen mezouza pou nou idantifye ke se jwif nou ye, nou menm lakay nou pa t gen anyen, lè zanj de lamò te pase, li tiye tout premye ne ejipsyen yo, ok guys. Nou konnen tout istwa sa yo, si nou bezwen konnen plis poukisa nou fete Pesa, ale, mwen fè istwa Pesa deja guys, ale n ap wè poukisa jwif yo fete Pesa. Se yon bèl fèt li ye, nou fè l an fanmi, but ane sa guys, nou pa ka fè l an fanmi. Guys, fèt sa toujou fèt an fanmi, but ane sa nou pa ka, nou pa ale an fanmi, ok, nou, e fanmi nou toujou, but nou konn fè l avèk fanmi mari m yo, ok, but ane sa nou pa fè l ak fanmi mari m yo, nou vin fè l avèk Manache, a manman Manache, se la nou vini pou fèt sa, guys, fèt la dire 8 jou, m kwè li dire 8 jou, guys. Ok, li dire 8 jou. E fèt sa, guys, ou pa ka itilize anyen w te genyen deja, se tout bagay nouvo bagay. Nouvo bagay, asyèt, bagay, friji. Oh, oh, gad kòman pwason an vole wo. Nou konnen, nou chanje tout bagay ki lakay nou. Pou moun ki poko konnen yo, ki abòne kounya, nou chanje tout bagay ki lakay nou. Gen moun ki gen yon kitchen espesyal, te kòm kote m ye a. Lane dènyè, mwen te kay bèlmè mwen. Ane sa, mwen la kay manman Manache, nou konn kay sa deja. Se la nou vin pase Pesa lan. Manman Manache gen 2 kitchen, li pa bezwen chanje, sa fè m ap montre nou. M ap fè kèk ti videyo pou m ka montre nou. Nou manje zèb amè pou n ka sonje ki mizè nou te pase, ki mizè Ejipsyen yo te fè nou pase. Nou manje matsa, nou pa manje pen. Gen anpil bagay nou pa manje pandan fèt sa. Moun ki poko gade fèt sa, guys, moun ki poko konn istwa lan, ale n ap jwenn istwa Pesa, n ap konnen kisa ki Pesa. Se nouvo, nouvo, tout bagay lakay nou, nou chanje yo, guys. Nou ka wè, menm cheve m mwen chanje, mwen chanje bagay makeup mwen jodi a sèlman m achte pou san konbyen dola, guys, bagay makeup. Pa menm, yo pa menm al a vizaj mwen, si nou ta wè figi m yon ti jan blanch, se bagay yo m pran, m twonpe m, se pa makeup m konn abitye mwen mete, se lòt makeup. Ou chanje tout, tout, tout bagay ki lakay ou, ok guys? Nou te wè fèt sa lane dènyè, e kay manman Ben, ane sa nou lakay manman Manache. Ok, rete branche pou m ka montre nou tout sa k pase nan fèt la. Pa tout bagay, paske nou p ap ka wè fèt lan, akoz nou konnen Léa Lapin pa ka filme lè fèt. Ok guys, rete branche. Guys, sa se vyann nou te soti lakay, Manache ap ouvè yo, Manache ap mande si nou fou, paske yo menm tou yo te gentan fè anpil makèt, nou menm ou konnen. Manman Manache te di nou pa mache anyen, men ou konnen kijan nou ye nou menm. Ben mache avèk vyann li, Manache ap mande si nou fou, paske se yon kès vyann li ye. Ok guys, la jan nou wè a, sa se pizza nou te achte anvan fèt la. Men m di nou bagay guys, m vle rektifye li. Lè m di nou chanje tout bagay lakay nou an, nou chanje tout bagay ki nan kitchen nou. Sa vle di kabann nou, nou pa bezwen chanje l, ok? Tout bagay ki nan espas kitchen nou, nou chanje l. E nou netwaye tout lakay nou, guys. Tout dèyè kabann, tout bagay pou si te kòm gen timoun nou konnen konn al manje nan chanm. Men mwen menm tou dèfwa nou konn manje nan chanm mwen, m a Ben, nou konn ap gade yon film. Nou ap manje yon pizza anndan chanm nan, fò nou make sure ke tout bagay sa yo soti, tout kras manje sa yo soti, fò nou make sure nou netwaye yo. Men sa nou bezwen chanje, se tab nou, asyèt nou konn manje, fou nou konn fè manje, tout bagay ki gen rapò avèk manje yo, guys, fò nou chanje yo. Ok, si nou pa chanje yo, fòk nou byen lave yo. Nou te wè jan m te fè l lè m te fè l lakay lan. Nou wè videyo sa. La nou ap chèche hamets yo, se yon senbòl, kòman m ka di sa? Ou sipoze mete 10 ti bagay hamets nan yon papye ou kache yo. Apre sa pou nou al chèche yo. Men mwen menm m konn kote m mete yo, Ezekiel ap chèche yo, paske chak tan timoun nan jwenn yon bagay, e w ap ba l yon prim, ok? Sa Ezekiel k ap chèche yo la, n ap chèche yo. Lè nou fin ranmase tout sa ki gen pati, ki fè pati hamets, nou konnen nou pa ka manje diri, nou pa ka manje pen. Matza, guys, m te pale nou de matza, nou pa manje pen. Matza se yon pen nou ta fè, tèlman nou pa t gen tan lè n ap soti ann Ejip la, nou pa t kite l leve. E sa fè nou manje. Mwen m di poukisa moun yo t ap kouri, paske lè Bondye di w yon bagay, l ap fè l. Sa w gen w pè w ap kouri. Kòm nou te bezwen, nou te eksite pou nou te soti, genlè sa k fè yo pa t kite pen yo leve, guys. Ok? Kounye a, se yo n ap, se matza yo n ap chèche la pou nou al brile yo. Paske kounye a nou pral fè priyè pou nou brile yo, pou nou di tout kache nan kay la ke nou pa jwenn li, li pa apatyen de, avè nou. Li pa apatyen avè nou. Ok, se sa n ap fè la, kounye a n ap fè priyè a la. Men priyè lan, kote n ap brile matza yo. Lane dènyè nou te wè kijan n te fè l. Ane sa n ap fè l kay Manache a nan backyard li, nan deyò a. Nan lakou an n ap fè l la, guys. Ya, lè fini wouj a lèv ou, makiyaj ou, cheve ou. Se mwen menm ki te vle chanje cheve, men m te ka lave cheve m gen yo. Depi w te lave l byen lave, ou pa t oblije chanje cheve. Nan epòk sa la, moun ki lave perik yo, yo fè anpil kòb, paske tout moun ap voye perik yo lave, e gen moun k ap achte nouvo tou. Granmoun sa yo fè anpil kòb nan moman an, guys, ok? Nou gen anpil, jan m di nou an, nou gen anpil bagay nou pa manje, nou pa manje diri, nou manje pòmdetè. Sa se nan chanm kote m desann, kay manman Manache a. Talè a, lè kote n t ap brile a, se te kay Manache. Yo rete tou prè, guys. Sa se kay manman Manache nan chanm kote m desann nan. Sa se chanm nan m ap montre nou. Sorry guys, fatige. Sa se chanm nan m ap montre nou la, guys. Sa se kabann kote m pral dòmi. Pa ban nou manti, m te byen alèz, m byen pase Pesa lan. San strès, sa se kote yo ka, nou kite, yo kite pou nou, pou nou mete rad nou. Pou nou alèz, gen sèvyèt la. Sa se twalèt lan. Twalèt nou. Pou nou, pou mwen ma Ben alò. Sa se chanm mwen ma Ben. Men guys, sa se lavabo m ap montre nou la. Yeah. Sa se lavabo. Nan bagay, nan fèt sa, guys, nou ka manje bwokoli, nou ka manje patat dous, bannann, pòmdetè, men pa gen diri, guys. Pa gen diri, pa gen pwa. Depi avan, li di ke l ap mande m yon ti diri a pwa, m pa ka jwenn li. Diri sòs pwa, legim. E nou pa ka bay Ezekiel farin tou. Sa se nan chanm manman m nan, guys. Sa se kote manman m desann nan. M ap montre nou la. Se chanm manman m nan byen clean, byen bagay. Paske se manman Manache avèk mari l la k ap viv nan kay la. Yo de a sèlman. On pil kay, kay yo rete vid, se yo de a k ap viv nan kay la. Kounye a yo kite chanm nan pou nou. Hey guys, se pa tann dat depi m konnen m vin viv Florida. Chak ane moun sa yo ap di m konsa vini nan Pesa lakay yo. Ann fè Pesa avè yo, ann fè Pesa avè yo. Nou pa janm fè Pesa avè yo. Ane sa a, nou deside pa vwayaje. Sa se twalèt manman m nan, guys. Sa se kote manman m al twalèt. M montre nou tout bagay. Sa se twalèt manman m. Nou deside pa vwayaje, nou deside nou pa prale avèk fanmi Ben. N ap fè yo, pitit. N ap fè yo, guys. N ap fè yo avèk moun Manache yo. Pa de pale anpil ki pa gen pou sa la. Paske konnen fèt sa toujou pale pase an fanmi. M di, ah, m ansent. Men gwosè vant mwen, m pa vle moute avyon. E nou te gentan planifye pou nou te fè l kay bèlsè m nan. M pa vle moute avyon. M di, ah, ann rete la kay manman Manache a nou fè l. Si gon bagay, doktè m tou pre a. Gade, jou, nou konnen jou fèt sa. Fèt la dire 8 jou, men nou gen 2 jou, ok? 2 jou nou pa itilize telefòn. Non, li te kòmanse vandredi, nou fè vandredi, Vandredi swa m pa itilize telefòn. Sa se yon chanm yo kite pou mwen pou m te met Ezekiel dòmi. M pa met Ezekiel dòmi ladan paske li pi, li tou prè chanm manman m nan. M pa t vle te kòmsi Ezekiel gon bagay nan nwit, reveye nan nwit, se manman m l al deranje. Kounye a m mete Ezekiel dòmi avè m. M pa mete Ezekiel nan chanm sa. Li te dòmi avè mwen, ma belle. Ya. Fèt la kòmanse vandredi sa e manje. Oh guys, nou pa konn kisa k genyen lè w vin nan yon fèt Pessah, ou gen 2 gason k ap fè manje pou ou, ou pa konn doulè fè manje. Nan travay la, medam yo, mwen menm depi yon mwa davans, medam yo di m yo kòmanse fè kwizin pou Pessah. E ri m ap ri yo. M di sa nou di m la, sa son, ban m di nou guys, sa yon kwizin manman Manache genyen nan garaj la. E sa fè m di nou gen moun ki gen 2 kitchen, men sa se kitchen nan garaj la l genyen. Kitchen sa li sèvi avè l guys sèlman Pessah. Ok, sèlman lè Pessah li sèvi avè l. Lè pa Pessah, Pessah lan se Passover. Nou rele l Passover. Guys, poukisa nou rele l Passover? Se paske lè, ya, se paske lè zanj de lamò t ap pase pou l te tiye premye ne ejipsyen yo, nou menm li te eskive nou. Ou wè kòm se yon bagay, ou nan yon liy epi yo sote w, enben se sa, Passover. Yo te sote nou, se sa k fè an anglè li rele Passover, an ebre li rele Pessah. Men Passover, men nan an lang ebre se Pessah, ok? Se Passover fèt la rele. Ya, sa m t ap di nou, gen moun ki gen 2 kitchen. Ya, guys, wi, men sa m t ap di nou. Medam yo k ap di m, Léa, kisa ou gen, sa w fè pou Pessah? Ou gentan kòmanse fè manje? M di manje, ki manje m pral kòmanse fè? Nou manje ze tou, guys, nan fèt la nou manje ze. E sa fè Ben bouyi anpil ze. Nou manje ze. M di, kisa m pral fè? M pa gen anyen m pral fè mwen menm. E m gen 2 gason k pral kwizine pou mwen. Guys, nou pa konprann sa sa di, sa vle, nou pa konprann. Fò nou ta nan plas lòt medam jwif yo pou nou ta konprann sa m ap viv la. Nou menm nou pa konprann. 2 gason, gen moun ki kòmanse kwizine pou fèt sa on mwa davans. Paske yo pa gen tan, medam yo al travay, lè yo rive lakay yo gen pitit. Men sa se, frijidè sa tou se pou Pessah, e nan garaj la li ye. Guys, li plen, plen, ap tonbe atè. Plen. Epi, nou menm n al achte bagay ankò. Manman Jezi, nou fou. Guys, fèt sa se fèt nou manje anpil. Fè 8 jou ap manje. Ok, jan m t ap di nou an. M bliye kote m te ye. Te kòmsi m te vwayaje. Imajine w, fèt la te kòmanse vandredi, li fè vandredi, samdi m pa itilize telefòn, dimanch m pa itilize telefòn, dimanch swa m itilize telefòn, ok? Dimanch swa m itilize telefòn. Lendi m te gen randevou kay doktè. Imajine w, m annik pran machin mwen, m desann Miami, m al kay doktè, apre sa m retounen. Si se California m te ye, m pa t ap ka fè sa. M te vle rete la, lokal, frè m, m pa al okenn kote. La guys, se enjoy m t ap enjoy nan pisin. Ben te, manman m te la, manman m te la, manman m chita lòt bò. Epi manman m pa vle benyen, manman m di m li pa eklere, li pa vle met pye l nan dlo a. E mwen menm a Ezekiel t ap enjoy nou la guys. Paske gen nan jou fèt yo, gen jou ou pa fè anyen, se manje, dòmi, fè lekti. Se sa w fè, ou pa itilize telefòn. Men genyen, nou te gen 3 jou. Nou te gen lendi, madi, mèkredi pou nou te enjoy. M ap montre nou tout sa nou te fè nan moman lè nou t ap enjoy, lè nou te ka itilize telefòn. Rad sa k sou mwen an se Shira, guys. Nou sonje Shira, se yon jwif li ye, li gen yon konpayi. Li rele Shira. Guys, rad sa k sou mwen an, jan m t ap di nou an, se Shira. Ok, li vann sou Amazon, li gen website li tou. M ap mete website la nan ba deskripsyon an pou nou konnen si nou vle li. Moun ki pwotestan ki pa vle, gen pwotestan ki pa benyen nan pisin avèk bagay, short de bain, yo ka toujou achte rad sa si yo vle. Ok guys, kounye a se nan machin nou ye la, nou prale sou bato. Sa e dèyè a m chita nèt paske manman achte gon gwo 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 vye machin. Se dèyè m chita nèt la, mwen m k ap enjoy mwen pou kont mwen dèyè a. Gen zorye m ka kouche, manman m la, m pral montre nou manman m, m pral montre nou Ezekiel. Kounye a se nan bato nou prale, nou t ale nan machin manman Manache a, epi Ben li menm li t ale avèk Manache nan machin pa l la. Nan machin Manache a, mwen menm, manman m, Ezekiel, nou te avèk manman Manache, avèk mari l. Ok guys, kounye a nou prale sou bato. Sa se ti jou nou te ka fè, nou te ka enjoy nou an. Ok, paske fèt la 8 jou guys, m di nou sa, nou fè 2, 3 jou edmi fèmen. Apre sa, rès jou yo nou ka enjoy nou. Sa se manman m, manman m fache guys. Ban m di nou. N ap wè nan videyo sa, manman m pa kontan ditou. Nou leve nan maten. Mwen menm ki panse manman m ap prepare li, paske m di manman nan vakans nou ye, ou pa ka leve pou nou chita nan kay, fò n al fè yon kote, depi w leve se tou abiye w pou w sòti. Kounye a la, lè nou fin, tout moun fin met rad sou yo, but m pa t rele l nan telefòn. Dabitid li konn vini wè kijan m leve, li pa vini. M di a genlè manman m leve l ap prepare l. Kounye a mwen menm m gentan prepare, m mete rad sou mwen, sou Ezekiel. Lè m al frape pòt chanm manman m, manman m poko janm met rad sou li. Manman m di konsa, ou pa t konn si n t ap sòti. M di, manman, ann ale kounye a. Si te kòm se mwen menm avèk Ben ki ta prale, m t ap tann li pou l fè sa l vle. E mwen menm ak manman Anachie k prale avèk mari l la. M di, manman, ann ale kounye a. Kounye a l foure yon vye rad sou li. Li pa t renmen rad la l mete a. Ou l pa gentan pase anyen nan figi li. M di, manman, kote w prale? Ou pa bezwen pase bagay nan figi w la. E pa sou bato w prale? Kounye a e sa fè l fache. Li byen fache la. W ap wè nan videyo sa, l pa ri menm. Li fache, m di manman, ou poko rive kote w prale a, paske m wè li chita yon ti valiz sou, ou pa wè, li chita yon ti valiz sou men li. M di poko rive kote w prale a, m wè yon ti valiz ou, kankou moun ki yon kote, ki poko rive kote l prale a, ti valiz li sou li. Sa e mwen, Ben nan k ap pase bagay krèm nan figi l, mwen Mizikyèl, n ap enjoy. Guys, m pa ban nou manti. Nou te byen enjoy. Men Manache manke touye m tou. Guys, Manache fè m manke vomi. Tèlman l ale fò. Oh my gosh, m pa kapab. M di nou son moun ansent mwen ye. Yeah, m di son moun ansent. Guys, m di son moun ansent mwen ye. L ale fò. M di l m p ap janm monte bato ankò. Depi e konsa m p ap monte bato sa. Ou wè m pa janm al peche avè yo. M toujou al fè ti balad peche, m pa janm ale paske mwen m pa renmen klere nan bato frè m. Mwen bagay la ap vole anlè. Hey. Kenbe manman m di. Non guys, never again, never, never. M p ap janm monte bato ankò. Depi se konsa Manache prale, nope. Depi kilè m te reken? La son lòt jou guys, Ben, mwen menm, manman m ankò, nou t ale, nou t al jwe, sa se Boka nou te ye la. Imajine nou, nou te Boka, nou n al jwe nan jwèt sa. Nou te vrèman byen pase. Nou chak jou nou fè yon ti bagay, m fè yon ti filme pou nou. La, ya, Ezekiel k ap monte moto, li pa vle moun ede l, li panse li ka, pa gen ti moun eklere kankou l la, pou li menm piga moun manyen moto a, li ka fè tout afè l pou kò l. Ya, sa son lòt jou, jan m ap di nou la guys. Pesa kòmanse. Nou eta m tèlman solèy la fini avè m guys. Solèy la fini avè m fatige. Fatige guys. Nou eta figi m. Yeah guys, nou t ap byen enjoy. Ou konnen, lè w gen timoun, pa menm bagay. Lè w gen timoun guys, men manman m la. Manman m te plizoumwen kontan. Pa tèlman kontan, men manman m te plizoumwen la. Manman m pa t tèlman fache paske m te di l davans nou pral sòti. Lè w gen timoun guys, defwa ou pa enjoy tèt ou, enjoy timoun nan, ou konprann? La nou te gen dwa al yon lòt kote pou n al enjoy tèt nou, but men, e nou gen timoun, nou oblije vini avè Ezekiel pou vin enjoy, paske se Ezekiel te vrèman kontan. Li vrèman kontan. Li konn gade Blippi, li di, "Manmi, m konn wè sa nan Blippi." Imajine sa, li vrèman, li te vrèman, vrèman, vrèman enjoy ti moman nou te fè a, guys. Rete pou nou ka wè tout videyo a. Antouka guys, pale anpil pa pale anpil, Pesa a byen pase guys. Mwen vrèman renmen Pesa. E si lòt ane yo mande m m al fè Pesa ankò, m prale. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi kontinye abòne sou chanèl la, nou pap regrèt. E m ap di nou pa bliye peze ti klòch la pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!